lakay la, m ap tann ou anba lakay la. Fò w ta vin kote m kounya wi paske m bezwen w. Paske tou dènyèman an, lè w te rele m nan, m te tèlman okipe, travay, bagay sa yo, m pa t twò fokis. Kounya m ap tann ou lakay la kounya la, fò w ta fè rapid. Si w pa vin kounya, m ap tou ale. Yo piti! Yo, sa k ap bay nan kay la la menm? Gade sa, gade sa, man. Pa pran nouvèl papa m menm non. Kisa? Sa fèk soti. Oh, tenis wi. Tenis. Wè, wè, Balenciaga, sa. Ou menm kite pa ti tenis pèpè m tande papa. Bon sa m di w. Yeah, ti dòdò. Ou men frè sa menm. Nan peyi w, ti dòdò. Bonsoir. Oh, ou pa t ap ban m pèmi pou m bo, hein? Ale non, Richard. Kòman w ye? M trè byen. Sa w regle? Monchè, jis konnen. Kòl ou, ou pa disponib. Tèlman bizi, se yon bagay ekstra men. Sa w gen yon bèl konsa, de jou an jou mwen bèl w ap bèl. Bondye k sou kè m. Felisitasyon paske mwen w gen bèl zanno, hein. Mèsi. Ou ta ban m fè ti kout met linèt sa menm. Dezole, m ap kapab. Vrèman? Ou pa janm kreye yon ti tan pou mwen, jisteman, se poutèt sa m voye voice la. Sa ke m ap mande w yo, Se poutèt sa m voye voice la pou m ka pi konprann ou, paske avan yè m pa t twò konprann. E m te okipe, m te nan travay. Ok, ok, eskize, jisteman, yon sipriz. Sipriz? Oh, Pi Willy. Yeah, baby. Ou wè m, gade m byen. Eskize. Anwo m bon, anba m bon. Tout kò m bon. A gen la baz? Anfòm wi, sa gen la? Anfòm wi. Ou pa apèsi Rivaldo anlè a mwen non? A m pa ka di w non, resan mwen te gade pou wè si l la. A ben ok baz. Sa bèl wi papa. Ah, bon, te ka di w anba wouj la? Ah, li bèl anba wouj. Hey! Anba wouj. Jodi a m gon randevou papa. Ou pral soti la? Fò ou ka vin avè m tou wi menn. Ki bò w pral la? Ou pa sonje patnè ki te vin kote m la menn? Ah monchè, m panse ka yon ti Patnè ki te gen cheve, sa ou te trip sou li a menn? Epa nèg ki te bwè ji a? Ayayay misye menn. So, misye te gon randevou avè m la menn pou yon piti ki te fèk rantre menn. An boukan. A di piti sa gen dwa gen gras. Bon e pa plis gras piti a m bezwen non. M bezwen konnen. Ki jan patnè m t ap fonksyone a misye, m te di m pral lakay misye menm, kay Kongo a, patnè k fèk vini an. Ah, depi w wè sa piti sa. An kachèt m pral antre tou wi frè m. Li vin a bagay sa yo. Oh, alè, an kachèt m pral antre avèk patnè a wi menn. Jisteman, ou ka toujou fè yon ti souse. Sa pa anyen, please. Non, mèsi. Fè m plezi, cheri. Non, mèsi, mesye. Berline. On ma, ou ta ofri m yon machin. Ou ta ofri m, men gade bèl machin ki gen la. Kòman w fè epi Willy? Men cheri. Mesye, je ne peux pas. Cheri, m sakrifye m anpil pou m pot pi Willy sa pou ou. Wow. Ou gen bèl zye, malgre zye w anba linèt alò. Berline, jisteman, m vle nou rankontre nan yon lòt andwa pou n fè plis tan ap pale. E vre? Se sûr. M pa konnen si se prete w pral prete yon machin, abiman, frèch, men fòk ou vin dèyè m la, m p ap pran w a pye la, w ap vin dèyè m sou yon tèt machin, ou kòmòkiye lajan li a pou m ka resevwa w. M pa gen pwoblèm ale nenpòt kote. M trè inik nan sans pa m nan paske m pa renmen bay manti. Toutfwa ke m pa gen yon bagay, m pa ka di w ke m genyen l. Toutfwa ke li posib, m ap fè Uber epi that's it. Enben pa gen pwoblèm. Alright baby. Bonswa. Bonswa. Se ou menm ki madan Valdo a? Wi. E, ou mèt di se Mackenzie. Li anndan? Ou vle wè l? Wi. Li te gen randevou ak mwen? Non, ou konnen zanmi. M just pase wè l. Nou pa jwenn tout sa yo, bozo. Kite m fin planifye tout bagay. Kite m fin sot lòt bò a m montre w yon bagay. Ebyen ok. Planifye tout sa yo bay. E misye m ap tann la. Mete m sou kou. Sa bèl m ap regle la. Ah, m pa gad nan telefòn nan cheri. Ah, cheri. Gon moun k ap mande pou ou la. Eh wi, kiyès sa bebe? Te gen randevou? Non, m pa t gen non. Oh, ou te fè m fè konnen se sa tout zanmi w konn. On moun ka ban m cheve. Ah, men m pa gade non cheri, m pa gade. Fè m wè. Ok. Dakò. Sa k gen la baz? Sa fè lontan wi menn. Ou lage m nèt la baz. Ah, ou konnen m pa wè w, m tcheke w. Ah, ou konnen m pa gen tan monchè. Ah, ou pa gen tan vre non, m pa wè w menm non menn. Ah, wè. Sa k ap fèt menn? Men antre non menn, ou pa ka ret deyò menn, ann antre menn. An bon ann non. Wè. Mwen di m ka alèz. Mwen alèz kò m, mwen alèz kò m. Sa k poze la? Sa k rete, sa k rete menm? Nèg la, nèg la menm. Konn travay pa ban nou tan menm. Lè ou lage baz monchè, ou lage monchè. Depi ti kou ou t ap travay la menm, gen lè ou te nan poz ou pa t vini menm. Non, m pa t vini jou sa non, m pa t vini. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nèg la. Bagay yo bèl nan men w papa. Ah, ki bò sa? Nèg ap fè efò papa. Pa ban kou wi. Ah? Pa ban kou wi. E se nèg ou ye vre menn. Ou konnen fò n voye peyi nou moute. Non, m renmen sa. Non, m renmen sa, m renmen sa. M renmen sa. Se bagay serye baz. Zòy. Kouzen. E m pa t nan telefòn menm. Ah, m t ap gade. Sa w regle konsa papa? M t ap gad kèk ti bagay anèl yo, Ayiti. Ah, vye bagay Ayiti papa. Pa gad bagay sa yo menm. Ah, konnen kouzen, m ap gade. Ebyen, m gon zanmi ki vin kote m la men, li vin prezante m, m chita la avè l. Ah, ok kouzen. Men misye, sa ye misye. Misye bon zanmi m, li renmen moute. Konsa tonton? Misye bon, pa bon, anfòm la? Anfòm wi. E pa la misye tande men, m ap konprann. Ah, ok, ah, ok, ok. Chita la misye. Ou poko soti al achte ankenn kote non baz? Ah, m pa al achte non, men m sot avèk kouzen m yon sèl fwa. Baz, nenpòt bagay ou bezwen nan vil la, tcheke m baz. Ou bezwen rad, tenis baz, se tcheke m baz. Depi nenpòt bagay m bezwen, tcheke w. Ata fanm ou mèt tcheke m baz. Konn bagay. Sot andeyò men. Ah, ou konnen moun isi, yo ka di sa, dayè m pa menm ka pale lang nan menm. Non, ah, m ba nou tout bagay ou mèt tcheke m baz. Tout bagay wi men. Depi w di m, m ap tcheke w. Pa gen cho non men, pa gen cho konn bagay yo men. Non men, m pral lakay misye kounye a. Poukisa? Non monchè. Ah, piti m ale wi men. Jan nou te pale a baz. Ah, ou gentan lage menm? Ah, vin lakay ou pa ban mwen monchè. Ah, m ale menm. Monchè. Ah, baz, m gentan konn kòman w ye deja menm. E blòdè ye. Anben, lage m non baz. Eben baz, nou ap gentan pale menm. Aye, pa gen cho non menm. N a gentan pale menm. Sanble fò mwen ta vin wè w pi souvan menm. Wi, w a tcheke mwen. Anben ok. Aye, pa gen pwoblèm baz. Kontan vizit la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yeah man. Ebyen, banm fin tcheke misye epi m ap rele w back. Ok zanmi. Tèt frèt, yes. Wi, ouvè oh! Ouvè non! A nèg ap kraze pòt la nan pòt mwen. Kaka mesye. Oh! Oh! Apa nou gason. Bondye la menm. Nèg bondye menm. Kenny papa. Sa k gen menm, sa k gen menm. Pòt pou chita mwen, pòt pou chita mwen. Sa k gen menm. Sou non fèk ye la wi men. Papa, Tande men kòk mwen la, sou non fèk ye la mwen m ap di ou gen pou vin kote mwen apa m pa ko wè w bagay sa. Monchè, yon sèl blokis nan lari a la baz, m pa ba w manti menm, e sak fè m potko gentan rive kounya la. E sa m ap di men fò n gentan al kot nèg la, men mwen m sou sa e fò n Nou pa prese non menm, tou ale la, n ap tou ale. Sa w panse? Ou tou prè? Oh! E sa m konnen. E lou. Mwen pa konnen mesye, mwen m pa di m anyen. Bon, m sot pale avè w n ap vire monchè, sa n ap fè? N ap tou boulòk ou tou bout? Anben, ann tou boulòk monchè. Bon bagay m fò sou mwen la. Ah bon ok, pa gen cho. Ah ok, pa gen cho, pa gen cho. Pa gen ouvè monchè mwen oh. Kòk mwen menm nan ouvè, pa konn gad la men. Misye, ouvè men kòk mwen. Ouvè, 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 ouvè. Pa gen ranson papa. Prip prip, ale n ale. Mwen sou TikTok. Ey Wewe, e moun sa k te la talè a? Ah, misye zanmi m depi Ayiti wi. Misye sanble yon mafya wi. Non, e pa paske l wè m cheve a. Cheve djanm djanm sa yo. E pa vre vre. Ale l al wè l zanmi kouzen. Ah, si l te zanmi, li ka zanmi kouzen a, hein. Li pa move, li pa move moun. Antouka. Antouka. Ou konnen m pa fè move zanmi. Ok. Kouzen. Wi. Ah, patnè zanmi w lan, li gen yon bon moun wi. Oh, misye te konn depi Ayiti mwen. Ah, misye konn mwen, li di l ap sot avè m. E mwen ki bò l pral avè w la? Ah, li di m ap mache nan lari avè m, montre m kote m achte tenis, tout bagay nèt. Ah, sa pa pwoblèm non, misye pa move moun mwen, ou konnen depi Ayiti m te zanmi ak misye monchè. Mwen, mwen tèl frèt mwen, w ap byen pè mwen, ou ka sòti ak misye alèz. Ey yo, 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 poze w. Men plan mesye. N ap rive, n ap rele misye. Kòkman, ou konn bagay yo kòman yo fonksyone isi frè m? Fè konsa. Ah, pa louvè kò kay moun yo non, men ou konn non. Tande wi, men e si madanm misye vin, madan Rivaldo, e si l vin bare n mesye, sa n ap fè nan ka sa? Baz, n ap annik pale, n ap annik pale, men e piti a n bezwen, e piti a n bezwen. Kòkman, sa w di nan ka sa menm? Misye pè wi menn. Èske e pè m pè? E pa pè m pè non. Kòkman konnen kay moun nan? N ap fè frèt menn. Dam nan ka. Kot piti a, piti a ap la, piti a e nan kay la. Dam nan ka voye dlo sou nou. Pale la, pale. Pale la, pale. Ey, ey, pa kouri ale mal non papa, e kòk mò menm, fò n met kòk mò. Misye pa ka rantre. Kote pou l ta tann nou, l pap ka la. Nou pral mande nèg la anvan. E son dosye n pral jere. Dosye a n pral jere sou piti a m te di w la. Chita tann nou la. Tann nou la. Epi sa k fèt, ou kwè sa k fèt la n ap vin di w wi. Se madan tenten. A monchè, depi yon bagay fèt nou ka. Ou mèt chita, chita. Misye monte anlè, li pa vle monte anlè. Men misye, ou mèt chita la, ou mèt chita la. Chita la. Ann ale nou. Yo pa gen la, ou pa gen sa non. Gade, gade blan, sa gen. Bon, fè vòt la pou mwen. Gade misye, pa gen la, pa gen la. Sèl kouzin mwen ki ka la. Li la, li la. Li ka la, wi. Li la, fè kote n ap chita, men nou ye. Kote Rivaldo? A pa depi jou m te wè w nan lari a menm, ou m pa janm wè w ankò. E m vin sou katye a la, m ap veye w, m pa janm wè w. Apa w pa sòti? Kouzen m pa mennen m soti. Hein? Kouzen m pa mennen m soti ditou. Epi, e pa misye pou tann. Ban m di w byen. Èske moun yo sèvi avè w pou ba w manje? Lè manje, yo ba w manje. Èske yo ba w anpil manje? Yo ba m manje, vant mwen pa plen. Ey, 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 gen bagay nan frizè a wi. Rivaldo mesi. Ey, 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 vin la wi, wi. Ey, kot Rivaldo la? Li pa pran pou moun yo non, si yo pa ba w manje, di yo, di si yo pa ba w manje. E, e, wi. Non. Kenbe non, kenbe non, kenbe non. Kòman pa manyen ankò? E bon blòdò ye men. Yo ka bat mwen men. Ki bat? Ki bat? Ki bat? Bon misye. Mwen ap bat. Bon, bon, ou pa konn sa yo rele krèy la, bon fò kòmanse fè krèy nan kay la men. W ap sòti, kounya n ap sòti avè w. N ap sòti avè w. M ka fè sa men pa. Oh, se kwa listwa? Sa k gen nan kay sa? Poukisa tout bri sa lò sonnen? E moun sa yo? Zanmi m. Bonswa madam. Mari m te konnen y ap vin la jodi a? Non. E bonswa. Bonswa. E. Se matant ou? Zòrèy. Non. Non, ba yo pa konsa. Men salon, sal a manje, nou gentan ateri nan kwizin. Kòman bagay sa ye? Men yo k mache dèyè m. Non, non, ba yo pa konsa. Fò moun yo gen prensip. Fò tann lè w lakay ou. Bon, lè Rivaldo vini. Non, m ap oblije pale ansanm avèk mari m, paske pa ka konsa moun yo. On ale wi Charles. Bon, pa bezwen di sa kouzin. Non, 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 bagay yo pa konsa. Èske l te konnen y ap vin la? Menm mwen m pa konn si y ap vin la tou. E zanmi m yo ye, zanmi m vini, yo vini e zanmi m yo ye. M panse yo te ka vin lakay mwen. Non, bagay yo pa fèt konsa. Bagay yo pa fèt konsa. Se ouvè frijidè, sesi, sela. Non, bagay yo pa konsa. M pa t konnen kouzin. Non, pa la moun yo, aprann mennen moun ki gen. Epi pa mennen moun la san mari m pa la, oke? An ok kouzin. Dakò. Se, piga kouzin m al di kouzin m sa non. Se di sa m mele mesye.